Si l ap pèsiste m, m ap fout l on pwazon m pète fyèl li. Manman fwenk! Pou m viv a ti mennaj mwen. Dayè m renmen Jeff, Jeff renmen m. Manman! Oh! Depi l ap pèsiste nou, m ap fout l on pwazon m pete fyèl li anndan kay la. E sa m pral fè pou m ka viv a ti mennaj mwen. Granmoun sa fout twò pès. Direktè, m kòmanse bèl la a wi. M gentan bwè la a, m bèl, m bèl. M bezwen yon fanm la pou m pase yon moman la a. Èske m p ap ka jwenn li anndan klèb la la a? Wi kliyan, w ap jwenn wi. Pou fanm nan avèk chanm nan, l ap koute w 150 dola ameriken pou dezèdtan. Oke? Ou mèt tcheke l mwen vit wi tchyo. Tcheke yon bèl fanm wi geng. Fò l gen bèl dach wi badman. Pa gen pwoblèm kliyan. Tann nou aprè yon minit nou pral ba w sèvis oke. E gade non, gen yon kliyan la a ki bezwen yon chanm avèk tout yon moun pou l pase yon moman. Gade kijan w ka jere sa oke. Fè sa rapid wi. Ebyen tou fè l vini non patwon. Chanm nan tou prepare wi, fè l vini. M pral voye l pou ou kounya la. Oh, Anita, kote w pral la? Pa di m e kay ti mennaj la w prale Anita? Mezanmi, gad jan Anita bèl mesye. Epa m pa janm wè w Bèlin. M mande Nadia pou ou, Nadia di m li pa janm wè w. Sa k ap fèt menm sista? Mwen la pitit, mwen poze m, m ap gade ou menm k ap kraze peyi a. Bon m di w Anita, epa Nadia di m avan yè w al fè jounen kay ti mennaj ou a epi ou di manman w se nan jèn w ale? Bon si w te gon bagay kay ti nèg la Anita? Anita! Anita ankò! Ou wè se zanmi m ou ye. Pran tèt ou tande Anita! Pran tèt ou tande sista! Ou wè ki mizè manman w ap pase pou ou Anita! Ou wè ki mizè malerèz la ap pase! Pran tèt ou tande Anita! Bèlin, m p ap fè sa ankò non sista. Manmi m te gentan pale avè m wi. M p ap fè sa ankò non Bèlin. M ta swete ou kenbe mo w, ou pa fè sa ankò, oke? Ebyen m ale wi Anita, n a wè ankò oke? Kliyan, nou gentan prè pou ou wi. Tout bagay gentan prepare. Ou mèt antre al nan chanm 12. W ap jwenn fanm nan anndan an, tout bagay prè. Vin pase fè depo avan w antre, oke? Pa gen cho non badman. M ap fin bwè yon dènye grenn byè. Apre sa pou m fè depo a pou m antre. Oke badman. Dakò mesye. Pa pran plis reta non paske moun nan se ou l ap tann. Chòdi, epa m ap chache bous mwen m pa wè l. Ou gentan vòlè bous la sou mwen. Gade yon tenten mesye. W ap ban m bous mwen wi Chòdi. Oh! Mwen menm ki pran bous ou mesye? Je vous en prie wi mesye. Gad jan mesye antrav. Bon e mwen menm ki etire chemiz lan sou ou, mwen menm ki etire pantalon an sou ou, m pa twò gen bous. Kounye w di m pran bous ou mesye? E pa ou k pran l? Talè w pral konnen tande Chòdi. M pral pot patwon an plent pou ou avan. Talè w pral konnen. Ou vòlè bous la ou di e pa ou k pran l Chòdi. Bon m al kot patwon an pou ou. Yow Badman! Ti manman vòlèz ou a pran bous mwen wi tchiw. Pandan m etire rad sou mwen menn, m fin fonksyone a manzè. Lè m pran pantalon an m pa wè bous mwen non tchiw. Fò m jwenn bous la wi Badman. Jacqueline ki fè sa? Non, m pa kwè Jacqueline ap fè sa non. Manzè gen lontan l ap travay isi a. Se premye fwa m tande jan de bagay sa yo. M pa kwè Jacqueline ap fè yon bagay konsa. Jamè! Gade yon tenten mesye! Ou pa kwè Jacqueline ap pran bous la? Ebyen, se konminezon avèk Jacqueline bat bann. Gade tchyou. M pap deplase la m pa jwenn bous la tande bat bann. Ou wè si w pa vle klèb ou a pran dife la, fè m jwenn bous la tande tchyou. Ou pa bezwen fatige w kliyan. Depi se Jacqueline ki pran bous la vre, w ap jwenn li. Paske tout chanm yo gen kamera. Oke? M pral rele yon bakòp lapolis. M pral gade nan kamera a. Depi Jacqueline pran bous la vre m ap wè l. Oke? Ou mèt fè yon ti chita tann mwen. Ou pa bezwen rele lapolis bat bann. M pa negosye a lapolis oke tchyou. Ou pa bezwen al pase kamera. M bay bous la vag tande bat bann. M pat gen anyen nan bous la. Se vye papye m te gen ladan l oke tchyou. M ale bat bann. Manmi, èpa w te la? Ki mirak ou vini bonè konsa, manmi? M pa rete non, pitit mwen. Vini m pale w Anita. Anita, jodi an mwen vle mete w alèz. Paske depi w fèt w ap grandi, ou jwenn se mwen menm ki manman w, se mwen menm ki papa w, se mwen menm ki fè tout bagay pou ou. Ou pa janm poze m kesyon yon jou pou di manmi ki kote w ap travay, ki aktivite w, kisa w ap fè. Ou toujou wè m soti a senkè apremidi. M konn ap antre la a minwi, inè di maten jouska senkè. Ban m di w Anita, se pou rezon sa ki fè m pa vle kite w fè nenpòt bagay Anita. Ou tande sa m ap di w Anita? Manmi, m te gen kesyon sa pou m poze w vre wi. M toujou wè w ap antre la a inè di maten, twazè di maten, dezè di maten. Nan ki travay ou ye vre manmi? Ou konn ap soti la a senkè apremidi, sizè apremidi. E manmi? Anita, se nan yon klèb m ap travay pitit mwen. Se li menm ki ede m peye lekòl ou. Se li menm ki ede m fè tout bagay pou ou Anita. Gen kliyan k konn vin anndan klèb la. Li tou santi kleren, li tou sou. Li bezwen yon moun pou l pase yon moman. Depi se mwen menm patwon an chwazi, m pa ka di non. Depi m di non, li tou prè pou l revoke m. Anita, se sa k fè, m vle pou w pran tèt ou. M pa vle pou w pase menm jan avè m Anita. Defwa m konn ap antre la Anita, m ap kwaze a vye bagay sou wout lan. Tout sa se pou ou m ap fè yo Anita. Fò w konprann mwen Anita. Lè m pale w fò w tande m pitit mwen. Manmi, m pap fè w pale ankò tande. Lè w pale m kounya m ap tande w. Ou tande manmi? Je t'aime manmi. Bonswa bebe. Bonswa Anita, vin chita non man. Bebe, ki mirak ou vin lakay mwen nan lè sa a? Manmi w pa la? Li pa la non papi, li fon vire, talè konsa l ap vini wi. M pap rete non pou si l vini pou l jwenn mwen lakay la ok cheri. Anita, ou se sèl fanm, lè w bò kote m, ou fè m santi m ap viv. Ou fè kè m kontan. Je t'aime Anita. Jeff, se vre, mwen renmen w anpil. M renmen w anpil Jeff. Men, mwen vin pè relasyon mwen menm avè w. Paske, manman m ap ban m anpil pwoblèm. Manmi m toumante m anpil. Manmi m pa dakò Jeff. Li di m poko gen laj pou m renmen. Waw! M santi m fatige. M santi m pa kapab ankò, Jeff. M pa wè kisa pou m fè ankò. Waw! Anita, se paske m renmen w, se paske m vle w. Manmi w fè vi l deja. Manman m tou li fè vi l deja. Men Anita, mwen vle w konprann mwen. Jeff, se vre, mwen konnen lanmou k ap manifeste nan nou an, li trè fò. Men, mwen pa vle menm lanmou sa a, li koz mwen echwe demen si Bondye vle. Mwen pa vle menm lanmou sa a, li koz mwen egrèt. Mwen pa vle menm lanmou sa a, li fè m tankou yon ti pòv k ap mande de katredal. Gade Jeff, manmi m fè anpil sakrifis pou mwen. Manmi m pase mizè avè m anpil. Mwen pa vle pou m fè yon bagay, demen si Bondye vle, pou m wont devan manmi m. E pou m fè l soti wont tou. Jeff, prefere nou kite sa. Lè nou ka renmen n a renmen. M santi l twò bonè Jeff. Anita, si nou ta kraze kite sa, mwen t ap tou fou, mwen pran lari sou kont ou. Paske, zonbi goute sèl, li pa mande rete Anita. Ou se sèl fanm ki fè m konn gou lanmou. Ou se sèl fanm lè w bò kote m ou fè m santi m ap viv. Ou se sèl fanm ki fè m konn valè m. Anita, fò w konprann mwen tou. Fò w konprann lè yon moun renmen w. Jeff, lè m di w mwen pa vle lanmou sa fè m tankou yon ti pòv k ap mande de katredal. Imajine w byen Jeff. Mwen poko ka bay tèt mwen. Menm yon bon lesiv mwen pa ka fè. Alevwa pou m ta al travay kay madanm. Mwen poko ka prepare yon bon pla. Imajine w, si m ta vin tonbe ansent, manmi m vire do ban mwen. Mwen pral pase anpil mizè. Se kwi m ap pran m al mande bò katredal. Jeff. Mwen pa vle pou sa rive lwen, Jeff. Mwen pa vle pou m fè yon bagay jodi, demen pou m egrèt, Jeff.